Sa w ap fè la, manman? E la mwen abite wi. Pafwa m vin pran ti van la m chita. Kòman la w abite a? Bò lari an? Kòman w ye? Mwen ak papa w nou chèche w patou. M te al kot papa m nan. Papa m eksplike m tout bagay. Steve. Li di ke nou divòse. Men mwen ak papa w nou chèche w tout kote. N al Jeremi. Kote w te ye Steve? Kisa w fè? Kisa w regle? Manman, tout bagay oke, manman, tout bagay oke. Gras a Dye, m ap byen viv. Men. M vin konn tout sa Maritza ap andire pandan lè l te malerèz. M vin konn soufrans yo. Kounye a Steve, m pa menm moun nan ankò. M kwè ke w pran leson, pa vre? M chanje, Steve. Steve, Steve, pitit gason m. Ou sèl bebe a m genyen wi. Steve, m kontan wè w. Ok, manman. Steve, m kontan wè w anpil. Ou sèl bebe a wi. M santi kè m ap dechire, mesye. M pa t panse manman m t ap nan yon pozisyon konsa. Sa fè m mal. Steve, kote w wè manman w? M jwenn li chita sou yon pil sab deyò a, cheri. Madam Grégoire, m te konnen an. M te vle mennen l nan kay lan, cheri. Men avan tou, m te di ke m ap jwenn avè w pou m te di w èske w ap dakò, baby. M te vle wè nan ki nivo lanmou nan ye pou manman w. Steve, m pa t ap janm kanpe pou m oze di w ke manman w p ap vin abite menm kote avè w. Manman w ret manman w. Ok? Dakò cheri. E madanm w ap sipòte w nan kèlkelanswa sa w ta ye a. Dakò mon amour. Dakò. Mèsi cheri. Ok? Dakò. Dakò. M pral chache manman. Mariz aksèpte madan Gregwa nan mezon an ki se manman Steve, konbyen nan nou ki dakò ansanm avèk desizyon sa, èske ou menm siw te nan plas Mariz apre tout sa madan Gregwa te fèw, Konnen trè byen n ap fon ti rapèl, Mariz li menm t ap travay ka madan Gregwa e alafen li vin rann kont ke li an relasyon a pitit gason n nan, ebyen li fè tout mwayen posib li repouse madmwazèl la, imilye l, abandone l. Ebyen jounen jodi an se pòt kay Mariz ki ouvri pou madan Gregwa. Èske w t ap dakò e madan Gregwa vin abite nan mezon an menm jan Mari fè l lan? Nou di yon gran bonswa e byenveni sou chanèl Fed Banm Retou an avèk anpil plezi pou n pataje videyo sa ansanm avèk ou e mèsi a ou menm k ap gade videyo yo. Donk jodi a la nou vin prezante w trè bèl feyton sa ke nou konnen k ap difize sou chanèl Johnny Theolus lan e ou menm ki poko gade 27 tièm epizòd lan li disponib sou chanèl Johnny Theolus lan kote w ap jwenn link lan anba videyo a. Mezanmi fanatik nou wè kòman sitiyasyon an vin ye, donk nan lavi pa janm sispann fè byen, depi wap fè byen wap rekòlte byen. Ebyen jounen jodi a nou wè sak vin pase nan nan relasyon madmwazèl e Mariz ansanm avèk Steve, ebyen nou wè 2 moun sa yo vin gen yon lanmou Waw ebyen fanatik donk nou wè nan sitiyasyon an se Mariz ki ouvri pòt li pou resevwa madan Gregwa ke nou konnen tap fè anpil sa ki pa bon ansanm avèk madmwazèl sa ki se Mariz. Donk kisa ke nou vle pataje ansanm avèk ou èske madmwazèl madan madan Gregwa li menm ofèt èske madan Gregwa se pa yon pwoblèm li ye pou relasyon mesye dam yo? Paske nou konnen trè byen ki stil de moun madan Gregwa ye, konpòteman n, kòman l fonksyone, èske vrèman vre madan Gregwa gentan chanje konplètman? Donk nou pa konnen èske madan Gregwa se pa yon baryè ke li pral sèvi nan mezon sa pou mesye dam sa yo. Donk nou pa konnen kòman sa pral pase, senpleman n ap rèste konekte pou n kapab konnen kòman bagay la pral pase. E pou m raple nou trè byen, konnen byen e desizyon Grégoire li menm li pran ansanm avèk madanm ni an, E nou kwè desizyon sa son desizyon definitiv paske rezon, paske jan Grégoire li menm li konvèse ansanm avèk Steve nan nan epizòd ki sot pase lan, donk nou wè Grégoire li menm pa anvi retounen avèk madanm ni paske li vin rann kont vrèman vre ki stil de moun madanm ni ye, donk li pa bon lè yon moun twò lokalize lespri l sèlman sou byen materyèl, ebyen donk nou wè sa k vin rive madan Gregwa, ebyen madan Gregwa tout byen yo ale kite madan Gregwa, ebyen jounen jodi a li nan mizè. M pa gen dwa janm imilye yon moun nan vi m ankò. Ou konprann? Lè yon moun fè w mal ou fè l mal tou ou rann li pi byen e pi alèz. Pou ki rezon m di sa? Konnen trè byen gon bagay ke yo rele w konsyans. Lè w lèse konsyans moun nan repwoche l, ebyen la moun sa li toumante e moun sa li a 80 pousan pou moun sa li menm repanti. Donk yn fwa ke ou fè mal avèk yon moun ki te fè w mal, ou pa ba l pyès bò pou l reflechi, pou l panse. Ebyen, sa k vin pase antre Melissa ansanm avèk Mariz, ke nou wè Melissa vin yon bon zanmi Mariz, donk rezon se paske non sèlman mari Melissa te fè Mariz mal, ebyen jounen jodi an Mariz li menm deside fè byen avèk Melissa. Donk nou wè 2 moun sa yo aktyèlman la, nou wè Melissa ap viv lakay Mariz, ebyen men madan Gregwa ap vin lakay Mariz. Donk la 2 moun sa yo pran yon gran leson e moun sa yo chanje a mò. E nou wè e Melissa li menm ki di sa avèk pwòp bouch li, li fè konnen li chanje, li pa gen dwa janm refize moun ankò. Li pa gen dwa janm gade moun sou aparans. Li pa gen dwa janm meprize moun. Ebyen donk ou menm kap viv m pa konn nan ki sitiyasyon w ye, gen yon bagay ki rive konnen trè byen nou di w lè w gade feyton yo, yo gen anpil leson moral ladan yo. Pa sèlman gade feyton an pou w gade men pran leson, tire yon leson ladan l. Gade sou ki baz ke yo pale, ki sou ki sou ki baz, sou ki sijè moun yo ap degaje, ki sijè y ap degaje nan feyton yo. Donk nou kapab wè kòman Mariz li menm ki santi li trè byen, li santi l alèz yn fwa ke li wè moun sa yo mentenan ap vin frape pòt kay li. Donk nan lavi se toujou konsa. Toujou kontinye fè byen, moun ki fè w mal lan ou mèt kwè m si w vle l ap vin frape pòt kay ou. Gen moun ki pa renmen lè yo bay, men gen moun ki plis renmen lè y ap pran. Donk wè lè w ap bay, li toujou pi bèl. Lè se moun nan k ap vin mande w, ou toujou santi w pi alèz, ou santi w wo, ou santi w byen. Ebyen olye se ou menm k ap pede al mande moun. Ebyen donk se sa k vin rive madmwazèl Mariz. Li santi l fyè paske moun ap vin frape pòt kay li, mande l kote pou l dòmi. E avan ke li t ap dòmi yon kote ki pa t twò konfòtab. Ebyen mentenan moun ki te konn ap repouse l, ebyen yo vin nan pye l, y ap frape pòt kay li pou li ba yo kote pou yo dòmi. Donk nan lavi ou pa janm konnen moun ki anfas ou a kisa l ap devni. Pa janm imilye moun, pa janm gade moun sou aparans. Donk nou wè kòman Mariz li menm li vrèman byen, li vrèman alèz ansanm avèk Steeve e ansanm avèk pwòp sè l lan ki te menm mete l deyò lakay li an. Donk mezanmi fanatik mwen renmen nou anpil konnen trè byen e bèl feyton sa l ap difize jan ke nou te di w nan kòmansman videyo an sou chanèl Johnny Theolus lan pase al enjoy nou pase al gade bèl bout feyton sa ankouraje yo pou si bèl travay y ap fè e pataje l envite 2 3 zanmi Vin gade feyton yo, se youn nan mwayen nou kapab sipòte yo. Pa bliye, lèse yon kòmantè, like videyo yo, e pataje yo avèk pwòp zanmi w, fanmi w, envite yo, di yo vini enjoy yo nan bèl bout ti videyo sa, voye l ba yo pa WhatsApp, pa Instagram, pa nan tout rezo sosyo yo, pataje videyo. Mwen renmen nou anpil e mèsi anpil paske w t ap gade videyo ansanm avèk mwen. M espere ou fè ide pa w pase anba deskripsyon an nan yon kòmantè, lèse ide pa w si w anvi di yon bagay konsènan de desizyon sa Mariz li menm li pran an ki pral resevwa madan Gregwa nan kay la, donk nou pa konnen si l pral poze yon pwoblèm, nou pa konnen si se yon byen. Donk li fè yon byen ofèt men w pa konnen si byen ap vire an mal pou li. Donk lèse kòmantè pa w, di èske w t ap dakò osinon èske w pap t ap dakò e bay pou ki rezon. Donk mwen renmen nou anpil, pa bliye nou se Fedbanm Ri tou, si w renmen travay n ap fè a, bay videyo yon like epi lèse yon kòmantè e pataje l ansanm avèk zanmi w. Mèsi e nou pwograme nan menm ti randevou an sou Fedbanm Ri tou pou yon lòt videyo. Pa bliye w ap jwenn link lan anba videyo an, si w potko gade epizòd ki sot lage an, w ap jwenn li anba nan deskripsyon an. Klike sou li epi pou w antre dirèkteman sou chanèl Johnny Theolus lan. Mèsi zanmi m yo, n ap wè nan yon pwochèn videyo.